E alò, nou t ap pale avèk Louko, se sa Louko di nou ke komisè gouvèneman an di ke yo repwoche l. Men Gary t ap eseye jwenn komisè a la, nou pa jwenn li. Donk kounye a, li t ap enpòtan pou nou ta genyen komisè la, oubyen genyen yon manda, oubyen yon pwosè vèbal ki di egzakteman men pou ki motif ke yo arete Louko Désir. Donk, gon pwoblèm la, gon pwoblèm, piske nou genyen, nou sou 2 semèn, nou sou 2 semèn depi prezidan an anonse ke genyen de mezi ki ap pran, piske genyen 2 ka kowona ke yo repere anndan peyi a. Men, pandan 2 semèn nan, majorite popilasyon an poko janm vle kwè ke gen kowona. De gon pwoblèm de konfyans ki egziste e gon pwoblèm de kominikasyon tou o nivo di gouvèneman, piske kowona jodi a, li tankou anbilans Lakwa Wouj yo, wi, ki te nan eleksyon 2015 lan. Ou pa janm wè ni youn ni lòt, ou pa janm wè foto youn, sof ke yo di w te gen anbilans, ou pa janm wè foto yon anbilans. Jodi a tou, y ap di gen moun ki gen kowona, yo poko janm moutre nou foto yon sant, pou nou konn ki kote sant kowona ye, pou nou konnen èske l gen medsen anndan l vre, pou nou wè èske gen malad ladan l vre. Yo te ka pa kite moun yo apwoche, men televizyon nasyonal oubyen kèk lòt medya yo te ka pèmèt ke yo ale. E si lòt medya yo te konn ki kote sant lan te ye pou t al gade, m si ke yo t ap gentan fè yon repòtaj pou yo montre ki kote moun ki gen kowona yo, ki kote yo ye, ki kote prizancháj la fèt, ki kote y ap pran swen. Donk, pèsonn pa janm wè l. Donk, lefètke pèsonn pa janm wè l, jodi a, si yon moun di li pa kwè gen kowona, m pa kwè l komèt yon enfraksyon oubyen li defye Leta non. Piske Leta di gen kowona. Lòt peyi yo, lè y ap bay nouvèl, mwen wè y ap bay nouvèl, yo moutre sant yo, yo moutre moun yo, yo moutre malad yo, yo moutre medsen yo. Lòt peyi yo, m wè sa. Men isit, nou di nou gen 18 ka de lè nou anonse nou gen kowona a jodi a. Men nou poko janm moutre youn. Konprann byen wi. Sa di ke Leta atravè estrikti de kominikasyon l yo poko janm montre on moun ki nan yon sant. Paske jodi a, si yon moun nan yon sant, mande moun nan kote sant lan ye, li pa konnen. Donk se plis, m ta di, si yo fè dè mizanplas, se de bagay virtyèl. Piske se sèlman nimewo yo bay, yo di si moun nan gen kowona oubyen santi l pa byen pou moun nan rele. E m gen anpil moun ki di m ke yo plede rele, yo pa janm jwenn pèsonn. E lè yo resi jwenn on moun nan, bon, moun nan tou anvi fè kòmsi premye dyagnostik yo sou telefòn nan, anfen yo pa vini. Donk mwen, m panse Leta oubyen le gouvèneman, bon m pap di Leta, le gouvèneman, gouvèneman jout la, jodi a e fò l ta fè prèv, ok, se kiyès? Komisè la? Komisè Lafontan, kòman nou ye? Se Scoop. Kòman w ye frè? Nou la. Nou la kenbe. Bon, nou la n ap kenbe. Gon arestasyon k sot fèt la, e se Louko Désir. Li di ke ou arete l paske li di pa gen kowonaviris anndan peyi a. Èske se sa ki se chèf dakizasyon oubyen motif arestasyon an oubyen gen lòt bagay? Dakò. M ap presize pou ou. Wi. Ke Louko Désir n'est pas arrêté. Ok. Louko Désir a été interpellé par la police nationale sous instruction du commissaire du gouvernement, moi parlant. Ok. Et que, qui fait, quels sont les faits mis à sa charge? Oui. Un, pour non-respect de l'arrêté présidentiel lié au Covid-19. Deux, pour incitation l ap fè à population soulever contre gouvernement. Trois, pour abus du droit d'expression. Pour abus du droit d'expression. Voilà maintenant les trois faits qui sont portés, qui sont mis à la charge du directeur d'opinion, Louko Désir. Komisè. Maintenant, le juge de paix de Pétion-Ville, maître Carl-Henry Destin, est en train pour le présent moment de l'auditionner, de l'interroger, de verbaliser ses déclarations faites sur les ondes de Radio Méga et nous allons prendre telle mesure qui s'impose dans le cadre de cette affaire. Komisè. Voilà de quoi il s'agit. Merci beaucoup, pa ankò. Dakò. Komisè. Wi, di nou non. E ki atik nan arete a misye vyole? Bon. Alo? Bon, ta sanble. Bon, komisè la, bon, non, ben, komisè ale. Komisè ale. Bon, komisè ale, e komisè a di, li arete Louko pou non respect de l'arrêté présidentiel. Abus d'expression. Wi. Incitation à la violence oubyen kòmsi pou moun yo pa respekte, pa respekte kisa? Ah bon, ok. Mesye komisè sa, se yon bon komisè. Tande. Nou, Ban m di nou. Talè, komisè sa, e pa li menm ki te la, talè, Val, talè. Komisè sa, e pa li ki te la nan peryòd lòk la? Wi, li te la. E li ki te la? Lè sa li te soud, li pa t konn tande moun k ap fè ensitasyon a la vyolans yo. Non, men gon bagay wi, komisè. E mwen m panse ke se sa k fè li trè enpòtan pou ke, tankou w te di la, Marco, mwen m te di l tou.